Sa vle di, si yon pastè poko sove, li p ap kapab genyen aplikasyon li nan tit, nan liv Tit la. Li kòmanse nan tit la, li bay yon chèn dansèyman kòman pou nou kapab gade granmoun gason. Kòman gran nou menm nou bezwen gade granmoun fi yo? Kòman nou bezwen gade jèn gason yo? Kòman nou bezwen gade jèn fi yo? E kòman esklav yo bezwen konpòte yo anfas mèt yo? E kòman kretyen yo bezwen konpòte yo devan Kris la? E mentnan, de vèsè 9 jiska vèsè 15, e nou va pale pou ou menm enpe nan yon ti kal tan. Lè nou pale de lagras, nou wè lagras se mwayen ke nou menm nou resevwa sali a. Lagras se sa nou resevwa gratwit la, san ke nou pa fè anyen pou li, e tandi ke Jezi Kris etabli pwòp lwa li pou nou menm kretyen yo pou nou kapab swiv pandan li sove nou pa gras. Apre nou fin resevwa gras la, lagras ansenye nou kisa nou dwe fè. Malè avèk yon kretyen ki di, Car je suis sur la grâce et m ap viv pa lagras, mwen lib, mwen lib pou m kapab fè sa m vle, mwen lib pou m kapab di sa m vle. C'est pas la parole de Dieu. Pòl poze kesyon, li di, Èske se konsa yo t ansenye w Kris la? La ou wè lagras, c'est là la justice de Dieu. La ou wè lagras, c'est là le pardon de Dieu. Men pa kont, la ou wè lagras, c'est là les bonnes œuvres du royaume. Pou nou konprann e pou nou kapab eksplike kòman viv nan lagras, gen yon sèl rezon nou kapab wè nou dwe viv nan lagras. Bib la di rezon fè nou viv nan, nou sove pa lagras, nou dwe viv pa lagras, nou dwe fè aplikasyon pa lagras, se rezon sa a. Poutèt pou moun pa dekrete oubyen pou moun pa kritike levanjil Kris la. Pou moun pa denigre levanjil la. Sètadi, kòm moun k ap viv pa lagras, mwen pa dwe mete m nan yon pozisyon pou yo di, men moun ki di yo se kretyen. Men moun ki di yo se kretyen yo. Se sa ke l ap ansenye, Pòl ap ansenye, li di, lontan, se moun sa yo ke nou te ye. Pou yo pa di sa pou kèk rezon sa, mwen konnen ni mwen menm ni ou menm, nou gen tout kalite vye dezi mond lan nan lavi nou, pou nou viv nenpòt ki fason. Men, si nou renmen Kris la, nou bezwen konnen nou pa dwe bay opòtinite pou yo denigre levanjil Kris la. C'est là l'enseignement de la grâce. Ebyen, lagras vini avèk pwòp ansèyman li, pandan ke lalwa te vini avèk pwòp ansèyman li, lalwa te di nou pou nou obsève lè kòmandman e pou nou fè tout bagay sa yo. Men lagras vini avèk ansèyman l, lagras di se pou nou abandone tout bagay. Ah! Ki gras! Lalwa ba nou 10 bagay, nèspa? Lalwa ba nou 10 kòmandman, men lagras vini di abandone tout bagay. M ap poze w yon kesyon maten an, kisa gras la ansenye w depi w fin aksepte Kris? Kisa lagras de Dye ansenye w? Petèt ou pa t konnen, petèt mwen pa t konnen, m gen dwa apèn wè l nan Bib la. Ann wè kisa lagras de Dye ansenye w. Vèsè 11. Paske gras Bondye, gras ki sove tout moun nan, li te parèt. Lè nou pale de gras ki sove tout moun nan, li pale de Jezikri, Pitit Bondye a ki vini. Sètadi, lè nou pale de Jezikri, Pitit Bondye a, li di, lè Jezikri, Pitit Bondye a, li antre nan lavi nou, ki sa l fè? Ebyen, men ki sa l fè. Li di, nan vèsè 11 nan, nan vèsè 12, li di, li aprann nou pou nou renonse a tout mechanste. M aprann nou pou nou renonse. Sètadi, nou lè kwayan, nou bezwen renonse avèk tout prensip ki gen nan monn nan. Obligatwaman, yon kretyen, pyès moun p ap ba li obligasyon pou l renonse, se sèlman Sentespri k ap viv nan li ap di, ou. dwe renonse. Amèn. Pa moun k ap di w renonse. Sentespri a. Si Lespri a viv nan ou, pitit Bondye a ap viv nan lavi w, ebyen, ou menm w ap renonse avèk tout peche. Tout bagay. Kretyen, yon sèl jalouzi pou mwen menm avè w genyen. Kisa moun ap di de levanjil Kris la? Sa jalouzi, kisa y ap di de levanjil la? Kisa y ap di? Kòman mwen menm m fè l, kòman m konprann Kris ki te mouri sou lakwa, ki te vini yon pechè pou mwen? Kisa m fè yo di de Kris mwen? Yon lòt jalouzi. Pa bat madanm mwen se paske m pa vle pou moun di men kretyen. M pa abiye nenpòt fason pou moun pa di men kretyen an. Men m ka fè l byen menm avèk tout moun. M son gason menm avèk tout moun. Men m pa vle moun di men kretyen. M pa vle yon moun denigre doktrin Kris la. Pa pou lòt. Se sa ki jalouzi. Sa. Pozisyon nou, rezon fè nou pozisyone nou, se pou nou, pou yo pa denigre Kris la. Li pa di w mesaj nou maten an, mè frè e sè, li pa mesaj dimanch non. Nou pa di mesaj dimanch, sa se pa mesaj dimanch maten. Mesaj dimanch maten se mesaj kote pou nou di moun yo, lapè avè w, amèn. Se pou nou sèvi Bondye, pou nou fidèl, e Bondye renmen nou. Mesaj ke n ap preche pou w menm maten an, se mesaj jou lasemèn, mesaj vandredi, pandan se jou sa a nou preche. Men sa e mesaj flotan, mesaj dimanch, mesaj flotan. E n ap di w, mwen pou sove kè w. N ap preche mesaj semanal. Nou p ap preche mesaj dimanch. Pou sa w konnen, mesaj semanal. Nan mesaj semanal yo, tout moun ki gen pwa yo, tout moun ki gen kapasite yo, yo la, yo ka tande gwo mesaj. Moun ki gen dan yo, yo ka tande mesaj la. Dan pa yo menm. Moun ki gen dan yo, vandredi, pou nou ba yo mesaj vandredi, yo gen dan yo ka tande. Nan kontèks la, apòt la ke li menm, li bay twa gran peche ke pèp la, yo menm, nan krent ke yo t ap pratike. Twa gran peche yo t ap pratike, e jodi a, se sa menm ke nou menm, nou ap pratike. E m ap di nou, mè frè e sè, lavi kretyèn pa dwe sanble avèk lavi mond lan, ke mond lan pa dwe jwenn okazyon pou l ap kritike pitit Bondye yo akoz lavi nou. Non. Kretyen se kretyen. Pa gen demi kretyen, twa ka kretyen, kretyen, kretyen. Kretyen, kretyen. Sètadi, pa bezwen nan ipokrizi avèk lavi, m bezwen pentire, nenpòt kote m rive, tande m tande moun di, yo di, tú eres cristiano, m di, ¿por qué? ¿Por qué kisa? Tú eres cristiano, sí. M pentire m kòm kretyen, ke m pa wont avèk tit mwen kòm yon kretyen, m pa wont kenbe Bib mwen nan men. Gen kretyen ki wont kenbe yon Bib nan men yo pou y ap pa wè yo se kretyen. Gen kretyen ki pa vle abiye tankou kretyen pou pa wè yo se kretyen. Men kote m pase w bezwen idantifye w kòm kretyen, ou vle yo idantifye w egzakteman kòm kretyen. Li di ke nou pa dwe viv menm jan avèk yo. Men kisa l di? Li di se peche sa yo, twa tip de peche moun sa yo t ap viv nan detrès. Peche nimewo 1, gen moun ki di, sa pa peche. Peche nimewo 1, dezobeyisans. Se menm pa 10. Se youn nan gran peche ke moun sa yo, nan kontèks vèsè a, nan kontèks chapit la, ke moun yo t ap viv. Sèvitè yo dwe soumèt devan mèt yo nan tout bagay epi yo dwe fè yo plezi. W ap di, Waw, ki bagay sèvitè sa a? Enben, m ap di w, moun ki mèt ou an dwe soumèt anba otorite. W ap travay avèk frè a, o se frè legliz la, paske se frè legliz la, ou pa dwe soumèt, enben se frè legliz la ou rekonèt l ap preche, e lè sa a, paske li travay nan travay la, ou di, enben, poukisa ou pa kretyen? Men ou pa ou dwe travay. Ou dwe soumèt anba otorite l, li se patwon w, li se bòs ou, li di w travay, travay. Ou pa konnen lè w ap travay yon travay ou pa vle travay, se peche w fè wi. Bib la di se pou travay, se pou travay pou resevwa kòb la, ou pa dwe pa vle travay. W ap viv nan dezobeyisans, viv nan dezobeyisans se peche, peche. Kèlkefwa yo di non, nèg sa yo pa kretyen. An poutèt se kretyen yo lè w travay, men w pa dwe travay. Nou chita, a, ou konnen, lapè a, bon, vin travay, travay pou pwòp byen ou. Pandan viv nan dezobeyisans, ou viv nan rebelyon, ou pa dakò pou sipòte, pou ou menm, pou ou menm pou obeyi. Ayisyen pa dakò viv anba otorite, donk li pa kapab sèvi tèt li, li pa ka kenbe otorite, li menm li pa kapab, li pa dakò. Tankou nou menm, bon, Ayiti pa sèlman ba Ameriken yo epi ba nou okipasyon yo fini, ou pa kapab, ou pa. Kite okipe w. Pa dakò ke Labib ansenye obligatwaman, daprè lanati, nan prensip biblik la, ou dwe gen otorite sou ou. Dwe gen otorite. Ou di non, e ki bagay pastè vin ba ou? Wi, ou dwe soumèt anba otorite pastè, Labib di se verite. Ou dwe soumèt anba otorite. Rezon pou lakèl, si w pa ka soumèt anba otorite tèl pastè, ou dwe kite legliz la, al anba otorite lòt moun ke ou ka obeyi a. Bib la di se yon grav peche ke pèp la yo menm ki ap viv. Li di rezon ke Tit pou ekri lèt sa, se pou met bagay yo an òd, paske moun yo ap viv nan dezobeyisans, nan derègleman. Y ap fè parese, dwe gen yon moun ki pou di, nou dwe sispann fè parese. Yon jèn gason pa ka nan kabann li pou l fè 10 è yon jèn gason nan kabann, li se yon vòlò ke li ye, mè frè e sè. Vòlò ke li ye, li pa ka 10 è nan kabann, ou se yon vòlò. Dwe gen yon moun ki plase ki pou fè w konnen w ap viv nan dezòd, se yon peche ke w ap viv, w ap viv nan krim. Frè e sè, li di nan, li di avèti moun yo fè yo konnen ke moun deregle sa yo, pou nou avèti yo. Ou leve yon kote ou ka wè tout jèn gason ap leve nenpòt lè ou ap travay chak maten, y ap leve aprè midi pou yo kase. Gen kote men frè e sè ke ou pa viv. Gen moun ke ou pa viv. Ou wè moun nan p ap fè efò, ou p ap janm fè efò nan lavi menm. Rezon an, pa gon moun ki ansenye yo pou yo pa viv nan deregle. Fòk gen moun ki ansenye yo. Nan dezobeyisans, nan vèsè 10, nou bezwen ansenye yo. Sa yon peche grav, li di, yo pa dwe ni bay replik, ni fè eskanmòtè. Okontrè, yo dwe montre yo se moun ki fidèl tout jan. Lè sa a, yo va fè onè doktrin Bondye Sovè nou an. Mwen, mwen m di, mwen m deklare, mwen m di kay pastè m gen yon gwoup vòlè, yon gwoup gang k ap travay avèk pastè m nan. Yon gwoup gang. Gwoup gang sa a, y ap travay anndan, yo travay anndan, yo manje anndan, yo lage anndan, men m di yo pa gen anndan. Yon gwoup gang. Sa ke yo p ap pa kritike doktrin Kris la. Kit nou menm k ap kritike pastè legliz la, menm gwoup gang sa k ap travay, ki manje bwè anndan, ki pa peye kay, yo pa peye anyen, yo menm menm k ap fè li. Sètadi yo pa ka pa delivre doktrin Kris la. Sètadi la, tout moun gade wè, pa gen pyès krisyanis. Yo pa ka kwè nan Jezi, yo pa ka kwè nan Bondye. Lè moun nan gade la, ki moun k ap kritike lòt frè avèk sè yo? Pwòp manm legliz la. Pa gen krisyanis lè sa ap delivre doktrin Kris la. Nou pa wè youn ap pwoteje lòt, y ap kritike doktrin Kris la, y ap viv nan dezobeyisans ak nan rebelyon. Mwen pa konnen kòman, mwen pa konnen kòman m t ap ye. Pastè m gen nenpòt 70 moun k ap travay avè l. Pwòp nèg legliz la, tewolojyen wi, tewolojyen. Nèg ap mande chè preche pou yo pa peye dim. W ap pale de misyon, ki misyon sa a? Jan de moun konsa, nou bezwen reprimande yo. Men frè Benjamin la, men frè Moïse la, yo menm ki te vin lekòl jwenn fanm legliz la. Lè m ap fè leson maryaj avèk yo, m di, mesye, èske nou konn peye dim nou? Si nou pa konn peye dim nou, medam yo konn peye dim yo. Aprè sa, madichon ap tonbe sou nou. Mande yo. Ou konn sa k fè m di w sa? M jis pa pran dim legliz sa. Lè nou bay pou misyon, e pa pou mwen, m jis pa pran, pa pran, m jis pa pran ti misyon. Bondye beni. Lè m di w bay, se paske m vle w konprann sa k rele reyalite a. Nou bezwen yon legliz jodi, yon lòt legliz demen. Nou vle fè w konnen nou pa yon legliz k ap viv, nou yon legliz k ap voye misyonè. Mwen se ti kritik bay ti bay la, mwen sa pa vle. Dezyèm peche ke pèp la t ap viv, se te sa k rele vis. Vicioso. Nan espanyòl la. Yo visye. Yo pa kontante avèk sa yo genyen. Yo di ke moun krèk moun sa yo se moun ki visye. Kèk fwa, tèlman yo gen vis, nèg la ap vin menm jou l sou legliz la, ap la l vin vòlè. Visye. E sa yo pale de vis la wi. L ap pran tabak an kachèt, nèg la legliz la, yo fè l konfyans. L ap pran dwòg pandan legliz la. L ap fimen pandan legliz la. Li nan pran alkòl pandan legliz la. Li ap rale houka etan li se moun legliz la. Sa rele vis. Men ta di nou bezwen kontwole nèg ki gen vis sa yo. Li p ap chanje vis la. Yo di yon moun gen vis, se yon moun ki gen yon bagay ki p ap chanje. Ou gen vis. Yo gen vis. Mesye visye nan lavi yo. Gon diferans. Visye avèk vòl se de bagay diferan. Lè w di yon moun ti visye, se moun k ap pran menm ti bagay anba tab. Pa gen anyen l pa pran menm non ti visye. Pa gen anyen, pa gen anyen. Gen nèg ki tèlman visye menm kilòt madanm yo vòlò. Tèlman yo visye. E manti m pa, e pa manti m ap pale. Pou yo vann yo tèlman yo gen plis ke yo ka pa vann. Dezyèm, twazyèm peche ki t ap kraze, ki t ap kraze legliz la, se te vòl, vòlò. M ap ankouraje chak moun ki la, ou dwe sispann vòlè maten. Tout kretyen la, ou dwe sispann vòlè. Gen moun ki konprann se kase kay moun sèlman ki vòlè. Non. Si w pran madanm yon nèg, kisa w fè? Si w pran mari yon moun, kisa sa rele? Se yon vòl. E lè w ap travay avèk frè a, avèk moun ke w ap travay la, ou konnen w dwe la a 8 è epi w la 9 è, kisa l ye? Se yon vòl. Se vòl ke li ye. Moun nan ba w randevou, pandan l ba w randevou a, ou kouche lakay ou, ou di m nan wout la, kisa sa ye? Vòl. Ke nou dwe sispann vòlò. Se kretyen ke nou ye, lè nou pale ke pawòl nou li dwe wi, amèn. W ap pèdi karaktè w lè kretyen renmen, lè moun pa janm vle manti. Sa yo, misye vòlè. Fwa, medam yo menm si grenn, ti bagay, ti magi, ti kiyè y ap vòlè kay moun. Fòl, w ap travay, yo bezwen fè w ka fè w konfyans. Gen moun yo pa ka fè l konfyans menm. Lòske nou se kretyen, nou dwe nan eta kote moun ka fè nou konfyans. Yo ka wè tout pòt, yo ka wè tout kote, lage nou nan nenpòt kote. Li pa yon rezon pou y ap veye yon kretyen, y ap mete nou kote. Gon frè legliz la pèdi 2000 goud nan legliz la non wi. Nan legliz nou, dyab ou dyab tape w. Si w vòlè l ye, si w gade nan legliz la, w gade wè 5 goud ki tonbe, ou pa dwe vòlò l. Kèk pastè ansenye, menm si se ti piti, depi l pa pou li se vòl. Vòlò vòlè y ap di. Wi ni, non, kretyen an kanpe sa ka fè monchè. Fwa ke l ye, se kretyen ke ou ye. Pandan ou se kretyen an, yo mèt ba w 5 goud anplis nan kòlmado a, ou dwe pote l retounen. Pote l retounen. Sa p ap anyen pou ou. Bezwen kontante avèk sa w genyen an. Pa pran kisa lòt frè a genyen se vòl. Pa fè vòl menm jan avèk David ke l te fè a. Si frè a travay avè w, peye l tout kòb li pou w resevwa l. Se vòl ke l ye. Peye l tout. Peye l. Vòl, mesye yo t ap fè vòl. Depi w vòlè, biblikman, ou gen pou demeyize kanmenm. Daprè Labib. Nan Filemon, vèsè 18, si w repanti, y ap ba w ankò, men depi w vòlò, ou gen pou demeyize pou letènite. A kondisyon ou rankontre avèk Kris. Gade byen, Filemon di vèsè 18, E li te fè kèk bagay mal oubyen li te dwe w, met sa sou kont mwen. Sa k pase? Onezim vòlò zafè mèt li a. Li sove. Donk, konnen, okazyon l jwenn, li tonbe lakay apot Pòl. Apot Pòl ba li levanjil la. Pòl konnen ke Filemon p ap resevwa Onezim ankò pou vòl la. Li ekri, li di, Resevwa l kòm frè mwen. An menm tan, resevwa l kòm frè ou tou paske li vin jwenn Kris pou lavi. Poukisa ou pa ka fè yon kretyen konfyans? Kèlkeswa moun. A, ou rete menm jan an? Ou rete menm jan an? Bon, gen legliz lakay mwen, sa se vin ka pale de mwen. Se mwen pastè legliz lakay mwen, m gentan kraze l deja pou rete avèk madanm mwen. M ta pran men yo mete yo deyò. Nèg k ap travay a pastè a, nèg yo. Mesaj la preche konsa, w pral wè tout nèg yo deyò a. Ah non. M ap mete w deyò. Ou dwe dakò. Se pa di nan legliz Kris la, si w pa t ap chita tande mesaj la, pa lakay ou. Ou vini pou tande mesaj la, pou repanti. Enben, si w pa t ap chita pou repanti, rete lakay ou. Nou sot vini. Men kounye a, la ke Bib la di nou pa gen pyès esklav ankò, ke kretyen yo, akoz yo te esklav, non sèlman yo esklav, yo esklav, y ap fè vòl e y ap fè visye, epi yo pa respekte. Ann wè rezilta de la gras mentnan. Si vrèman vre, lagras, kisa gras la fè pou nou? Nou wè lagras, li vrèman bon. Li di, li aprann nou renonse ak mechanste, li aprann nou renonse ak dezi lemonn, li aprann nou pou nou viv ak kontwòl tèt nou, li aprann nou pou nou viv ak jistis, li aprann nou viv avèk devosyon, ni nan tan koulye a, ni nan tan k ap vini an. Lagras. Pa ka kretyen pa gen jistis. Pa ka yon moun ap fè tout kalite bagay epi ou dakò avèk li. Bib la di lanmou pa dakò ak fè sa ki mal non. E mal ke l fè, pa ka dakò avèk li. Li di li mande nou pou nou renonse avèk dezi lemonn. Sa fè Bib la pale de maryaj. Li di, si dezi ap brile w, se pou chwazi yon fanm oubyen yon gason pou w. Ou gen dezi ap brile w. Ou pa ka gen dezi lemonn, se bagay lemonn k ap palpite kè w mentnan. Non, se kretyen. Kretyen, li di nou, li mande nou pou nou renonse, sètadi abandone avèk tout prensip, tout sistèm monn. Renonse. Gade ban m di w, nan zafè levanjil pa yon kesyon responsab li ye, chanje. Pa yon kesyon, non, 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 pa gen sa, chanje. Se kretyen, Labib mande w pou chanje. Labib ki mande, li di pou nou renonse. Men si nou nan Kris, moun ki te konn vòlò, li di tout moun ki konn vòlè pou yo sispann vòlò. Epi pou yo travay di pou yo bay moun sa yo vòlò. Men ki rezilta gras la, vèsè 11 a 14. Rezilta de la gras li menm, li sove nou. Nan 1 Timote chapit 2 vèsè 4 a 6, li di nou jwenn libète e nou pa esklav ankò, bagay lemonn pa ka kenbe nou kòm esklav ankò, nou lib. Amèn. Nou lib. Aktyèlman, bagay lemonn pa ka kenbe m, paske m jwenn libète, m aksepte Kris, m sove. Lemonn chèche yon kote w met kò w. Si m se pou Kris, enben m lib. Pa esklav. Dezyèm rezilta de la gras, se transfòmasyon di kwayan. Vèsè 12 a 14, dans le texte choisi, li di, vèsè 12 a 14, pandan n ap tann esperans beni reyalize a, e pandan n ap tann nan glwa li ki gran, epi Sovè nou an, Jezi Kris parèt. Wi, li te bay pwòp tèt li pou nou, dekwa pou nou, pou l te kapab rachte nou. Gade san Kris la, li achte nou yon dezyèm fwa. Nou te pou li deja, apre sa, li pran nou. Nou tonbe nan peche, li bay san li, monte lakwa. Kretyen, rezone, Kris mouri pou mwen. Kris mouri pou mwen. Èske m ka viv pou lemonn? Non. Se pa sèlman chanje pozisyon lè yon moun aksepte Kris la, men se yon chanjman de vi. Lavi m dwe chanje. Lòt moun ki te wè m yo kòm kretyen, ki te nan mond la, yo dwe gade m pou nan di, Waw, mesye, gade tèl nonm. Gade tèl mesye, tèl chanje. Lè w konn yon istwa yon nonm, yon nonm ki yon vòlò kabrit. Misye vòlò kabrit jodi, yo lage l demen. Aprè li vòlò kabrit, aprè li vòlò kabrit. Bout pou bout, yo met yon plak nan kò misye, mesye. Vòlò kabrit. Vese vòlò kabrit. Yon bon jou l ap pase nan katye a, ding dong! Vese vòlò kabrit! Li di, e, atansyon, vese sa a koulye a, se pa vòlò kabrit, se vrè kretyen. Kisa? Sa pa nwi nan katye kote w te ye w te gen plizyè menaj non. Sa pa nwi kounye a pou w parèt nan katye a. Men kilès ou te konnen m ye? Wi, m te konn konsa, men kounye a m se kretyen, ou pa konn mwen. Men fò w pa fè konfyans kounye a la. Se pa menm bagay la ke bagay ansyen yo pase kounye a la. M ap di w yon istwa ki trè kout. Sonje lè m fenk antre nan seminè epi m al fè, m te cho! Epi m al fè yon sèvis de priyè. Men nan chanm sa a m ap fè sèvis de priyè a, epi gon seri ti mèdam an wouj nan lòt chanm nan. M preche sou 2 Korentyen 5, 17. Gen kèk lè 2 Korentyen 5, 17 pou preche. Ou konn sa m vle di w la? Moun ke w te konnen, se pa li ki kounye a la, o non de Jezi, ke l chanje. Bon, yo ki di, bon, tout di la, kretyen. Li manti w ap fè. Tout bagay chanje. Pa sèlman yon lòt rezilta li bay, li rekonpanse nou. Amèn! Lagras rekonpanse nou. Nou sove, nou mennen yon lòt lavi, li rekonpanse nou, n ap tann retou Kris la kòm pwomès. Yon rekonpans ke nou gen. Wayòm syèl la, al viv avèk Jezi pou letènite, sa se pi gran rekonpans ke Kris te ba nou. Ebyen, m ap di w ke nou pral viv avèk Kris pou letènite, nou bezwen gen yon preparasyon depi kounye a. Li di nou se epouz de Jezi. Ke Jezi ap vin chèche epouz li, l ap vin chèche legliz li a. Li bezwen yon legliz san tach, yon legliz san rid, yon legliz ki nòmal, pou l kapab pran fiyanse pou l al avè l. Kiyès moun ki la? Kiyès moun ki la k ap konnen ou nan lòt peyi epi w gon mennaj k ap pran gason la, pran gason la epi w ap dòmi? Oubyen ou toujou ap voye kòb, ou voye kòb, ou voye kòb, epi fi a pa janm abiye menm, soulye li pa mennen, li tou sal. Lè w vini ou sot nan lòt peyi. W ap renmen l? Tout lajan w t ap voye yo, sa l fè avè yo? Oubyen li nan yon vye kay tou sal, ou voye lajan, li pa fè anyen menm? Kòman w konprann li? Kòman w konprann ou menm ki gason ou te sòti, ou fè 3 jou deyò, epi lè w vini ou jwenn madanm ou pye l tou sal nan lari a, men eta l nan kay la, epi kòman w ap santi w si w pa gen bèl fanm, kòman w ap santi w? Se fè legliz Kris la bezwen prepare ap tann Kris la. Sa se yon pwomès ke nou genyen. E sa fè ke nou bezwen mèdam yo, nou dwe wè, nou dwe retou Kris la nan mèdam yo legliz yo. Wè l nan mèdam yo. Mèdam yo di amèn. Pou yo wè retou Kris la nan nou. Lè mari nou ap antre nan kay la pou yo wè retou Kris la. Se pwomès sa ke yo menm genyen. Li di l ap retounen vin chèche legliz la, legliz ke l te rachte a, li di vèsè 15, li di, pale bagay sa yo, e egzòte moun yo, epi fè yo obsèvasyon avèk tout otorite, pa kite pèsonn meprize w. Ha? Ou pale bagay sa yo, kòm pridans. Li di, pale yo, egzòte yo, men, pa kite pèsonn meprize w. Si levanjil ke w ap preche a, li gen rid e li gen pri ladan l, si ou menm ou pa sèvi kòm yon modèl, y ap meprize levanjil Kris. An nou poze yon kesyon de tèt nou, kisa moun di de mwen kòm kretyen? Kòm yon pitit Bondye, yon moun ki pwofese lafwa, kisa moun di de mwen? Kòman yo wè Jezi nan lavi mwen? Mes frères et sœurs, n ap ansenye w sa maten an. Legliz la gen Bib, nou vann Bib. Tout moun yo ki nan mond lan, yo p ap depanse kòb y achte Bib. M ap ede w konprann ke mwen menm avèk moun yo nan mond lan pa pral pran Bib chak maten pou yo li. Men yo li Labib pase m. W ap jwenn yo gen Bib lakay yo. Moun ki nan mond lan konnen tout vèsè ki nan Bib la. Nou lè kwayan, mè frè e sè, nou se yon Bib ouvè konsa. N ap mache e moun lemonn y ap li Bib la. N ap mache, li depann de ki paj. Li depann de nan ki paj ke y ap li ou maten an. Men mi, ou se yon liv, ou se yon Bib ki ouvè ke moun lemonn y ap li. Y ap li Bib yo a, paske yo pa gen Bib lakay yo, men nou kretyen yo, nou se Bib yo. Se fini. Lavi nou gen yon lit. Nou pa gen yon kote, nou pa gen Bib la. Kounye a, nan ki paj yo pran? Ki paj ke yo li? Sa se l'enseignement de la grâce. L'enseignement de la grâce nous enseigne à renoncer à toute la malice, à toute la gras la mande nou. Kesyon, kisa lagras mande maten? Kisa lagras mande? Renonse. Si vrèman vre ou konnen gras la mande w kèk bagay, maten an, renonse. Pandan tout tèt bese, n ap priye maten an, mande Lesenyè pou kapab ede nou konprann prensip de lagras. Lagras gen pwòp prensip li. Prensip li yo pa menm jan avèk prensip pa nou. Senyè, tanpri ede nou. Li mande nou pou nou renonse. Senyè, èske nou ka enimere bagay ke nou dwe renonse yo? Gen twòp bagay nan lavi nou. Petèt, ou kapab jwenn menm kretyen, kretyen k ap fè avòtman menm. Kretyen k ap fè madanm yo, madanm lòt ti jèn, lòt moun ap fè l fè avòtman. Kretyen k ap konseye moun. Ou pa ka tonbe nan bagay sa kounye a la. Ou pa ka nan fè timoun kounye a. Tenten tenten an. Ou bezwen renonse. Renonse. Li se yon moun menm jan avèk tout moun, ou se yon makadòl. Moun ki ap di w piga w obeyi avèk pyès moun, piga w imite pyès moun, piga w swiv bagay ke se moun ap di w se pawòl bouche, ou bezwen renonse avèk yo. Gade moun enpi ke ou menm bò kote li, renonse nan de bagay sa yo. Mwen pa konnen, nou pa kapab, ni mwen menm ni ou menm, nou pa ka enimere bagay ke nou dwe renonse yo. Anpil bagay renonse. Men kisa ou dwe renonse? Kisa lagras anseye ladan? Frè m avèk sè m yo, konbyen nan nou menm ki la, ou poko marye avèk yon nonm epi konn tout pati nan kò w? Ou bezwen renonse. Ou bezwen renonse. Ou bezwen dwat avèk lavi w. Yon nonm poko marye avè w, li konn tout pati nan kò w. Aktyèlman, mezanmi, mes frères et sœurs, legliz kretyen yo, moun yo nan mond lan, nou menm kretyen yo nou pa konsa, moun yo nan mond lan parese nan telefòn yo. Ou bezwen renonse. Renonse. Yon jèn gason pèdi lavi isi, nan parese nan telefòn avèk yon Meksiken. Li pèdi lavi. Li pèdi tout sa l genyen. Manman l ak papa l konn ki fè yo genyen. L ap karese avèk li nan telefòn. Pandan tout tèt bese, kisa w gen pou renonse nan kò w? Èske w pa gen anyen pou renonse nan lavi w? Renonse. Renonse. L'enseignement de la grâce mande pou nou renonse. Paske nou se kretyen. Yon grenn bagay n ap fè maten an. Lemonn avèk Bondye, kiyès ou plis renmen? Fè yon chwa. Fè yon chwa. Prensip mond la avèk prensip de la gras. Nou kapab. Senyè, nou di w mèsi pou gras ou. Mèsi, Senyè, pou favè ou. Senyè, gen twòp bagay ke nou dwe renonse nan lavi nou, Senyè. Senyè, fè nou gras. Nou konnen ke nou peche devan ou. Fè bagay ki mal. Padone nou, Senyè. Padone legliz ou a osi. Defwa, tout sa nou konnen pou nou fè yo, se pa yo ke nou fè. Gen mizerikòd pou nou, Senyè. Si ta gen kèk moun maten an, ki poko aksepte w kòm Sovè e Mèt yo, ke gras la la pou kapab sove tout moun ki kwè. Touche kè yo, Senyè. Si gen moun maten ki poko aksepte Kris, pandan tout tèt bese, pa renmen ti yo. Legliz lontan se vrè, men jodi a m te pran desizyon pou m aksepte Kris. Poko janm mande Kris antre nan lavi w. Te pretann ke m se yon kretyen, men jodi a menm, m vle aksepte Jezi. Konbyen kretyen maten k va di, m vle renonse? Yon seri de prensip lemond nan lavi m, m vle renonse ladan l. Konbyen kretyen maten amen? Amen. Konbyen kretyen ki ta amen? Ki ta renmen renonse a yon seri de prensip mond lan? Amen. Si vrèman ou fidèl avèk lavi w, deside pou renonse avèk prensip sa yo, de prensip lemond ki anpeche w pou sèvi Lesenyè, ki fè moun ap denigre levanjil Kris la. Fò di kanpe. N ap priye ansanm. N ap priye ansanm. N ap priye ansanm. N ap priye. Pawòl Bondye a di pou nou renonse avèk de sistèm, de bagay ki nan mond lan. Ke nou se pitit li, nou konnen nou prale, nou gen yon esperans, Senyè. Nou rekonèt ke nou prale ansanm avèk ou, nou pral viv avèk ou. Men nou bezwen parèt devan w vi e san tach. Si vrèman ou fidèl avèk lavi, ou vle renonse tout bon, pase pa devan nou pou di, Senyè, m pran desizyon m renonse avèk tout kalite bagay. Ou pa priye devan moun, ou pa konfese devan moun. Senyè, sa se twòn ou an. Senyè, sa se lotèl ou a, m vin devan ou. M vin di ou, m vin deklare ke mwen menm m renonse avèk tout vye sistèm. M renonse, Senyè. Mwen renonse. Senyè, mwen menm, tou, o Dye ki pa.